Ou konprann sa? So, ou menm etanke yon jèn sitwayen ki fè anpil eksperyans tou e ki nan domèn nan tou, èske ou kapab ban nou yon ti eksplikasyon, èske ou kapab ban nou yon oryantasyon si ke yon jèn ayisyen ki ap viv ann Ayiti ta renmen al etidye Kanada, ta renmen al vizite Kanada, kòman pwosesis lan ye, nan ki liy ke l kapab pase pou pi byen? Dakò, je vais essayer de scinder mes réponses. Ou pral konprann li e pwobableman m pwomèt ou sa si w vle genyen m samdi w ap ka genyen m pou tout 1 è lan. E m ap eseye sende repons yo, je vais les piocher, s'il y a d'autres choses, e samdi nou kapab, m pa konn si w gen lòt moun men e m pwomèt n ap vin swiv. Alò rapidman, kòman imigrasyon an ye? Fò m di w ke Kanada se dezyèm pi gwo peyi jewografikman, tout moun konnen li, e apre Larisi. Men se youn nan peyi pou m pa di se premye peyi kote ke miltikiltiralis lan li trè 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 wo isi. Sa vle di se kote ou jwenn yon pakèt nasyon e kesyon imigrasyon an, m ap itilize antre gimè, m ap di se kote li plizoumwen fasil. M pa di pli fasil, men plizoumwen fasil. Poukisa m di sa? Paske rapidman, pou moun ki bezwen vin etidye yo, yo ka aplike nòmalman sou sit inivèsite yo. Pa egzanp, moi j'ai étudié à l'université de Montréal, li pa diferan pou ou menm, pou nenpòt moun, nenpòt ki kote ou ye atravè lemond. Ou aplike nan inivèsite, inivèsite a reponn a demann ou an, li di ke ou admi, imedyatman ou genyen admisyon nan inivèsite a, ou deyò peyi a, mentnan se li k ap fè demach yo pou w kapab antre nòmalman vin etidye. Sof ke gon ne gòdyen ladan. Se trè enpòtan pou n konn sa paske moun yo le pli souvan yo konn aplike, yo admi, men gon montan de garanti pou bay. Pa egzanp, yo gen dwa mande w on montan de 40 mil dola garanti. Gen plizyè fason ou kapab, ou ka prete 40 mil dola a sou kont ou, si w gen moun ki genyen, ki kapab ede w, ou dimwens kapab gen òganism ki chwazi di y ap peye pou ou. Lè konsa w ka vin etidye. Donk, m ap pase sou sa rapidman. Lòt dezyèm bagay, se pou moun ki gen viza yo. Donk, fò m di w ke w ap eseye konprann kèk bagay, m ap oblije pale yo de manyè vwale, men m ap di w li klè, se paske se pa anyen ki ilegal. On moun ki gen viza, ki gen viza ameriken kapab antre o Kanada. Je m'explique. Li pa pral pran avyon de Ayiti pou l vin Kanada, men l ka pran avyon antre de Ayiti Ozetazini, piske l gen yon viza ameriken. Men nan l ka pase pa youn nan fwontyè yo, gen plizyè fwontyè. Youn nan yo, pa egzanp, kote m ye Kebèk la, li gen dwa pase nan fwontyè sa a. Alò, se trè enpòtan paske gen anpil moun ki rive ak viza ki echwe la. Pou ki rezon? Moun yo pase pa fwontyè prensipal la. Megamen, fwontyè prensipal la, se pou moun ki gen rezidans, se pou moun ki gen viza kanadyen, se pou moun ki gen sitwayènte kanadyèn, yon paspò kanadyen, se gwo bagay w ap di. Ameriken. Ou la? M la. Donk sa vle di ke fwontyè prensipal la se pou sa l la. Anpil moun, si w gen viza ameriken nan men w, ou pase pa fwontyè prensipal la, y ap refoule w. E sa fè moun yo ap di, ah bon, Kanada fèmen. Non. Le Canada, e m ap repete l klè, premye minis lan te di l klè, fwontyè Kanada a pa janm fèmen. M ap presize, se pa fwontyè prensipal la pou moun ki legal yo. Paske m pral itilize yon tèm la ki trè enpòtan. Demandè dazil yo, Kanada siyen yon trete, depi w an danje, peyi kote w ye a pa ka ba w sekirite, y ap resevwa w. Vi ke gon akò siyen an pati avèk Lèzetazini, sa fè ke teknikman, yon moun ki rive lòt bò a, se lòt bò a Ozetazini ou ta dwe mande azil. Men Kanada fasilite moun yo. Lè w rive nan fwontyè a, pa fwontyè prensipal la non, paske gon fwontyè pou sa menm, ki enpòtan pou moun yo konnen. Lè w rive ladan, yo di w ke èske ou vle fè demann dazil? Ou di wi. Imedyatman, imigrasyon Kanada di w an detansyon. Se kòmsi y arete w. Poukisa m itilize tèm nan? Se paske antre nan dezyèm fwontyè a, Megaman, tande tèm nan byen. Ou antre de manyè legal, men iregilyè. Legal men iregilyè. M ap eksplike legal la. Li legal paske Kanada pèmèt ou antre apati de trete li siyen. Men iregilyè paske se pa fwontyè prensipal la. Donk, yon moun ki gen yon viza oubyen ki gen yon rezidans, ki gen yon paspò, w ap antre de manyè legal e regilyè nan fwontyè ki fèt pou sa ant Lèzetazini e Lekanada. Ok. Ok. Donk, ofèt, sa se pou moun ki gen viza ki ta vle vini. Moun ki genyen lèt depòtasyon tou, pa egzanp, depi se pa t krim ou te fè, paske si moun nan se yon kriminèl ou ye, oubyen yo te repwoche w Etazini pou de bagay ou gen pwoblèm lajistis, pa pran chans ditou, paske lè w rive la, y ap mare w. Sa se klè. Alò, sa m vle di, moun ki gen pwoblèm Etazini tou, yo ka antre Kanada. Se pa lajan pou w peye pou sa. Pa okipe moun k ap pale w de kòb, se gratis. Ou antre la nan fwontyè a, ou pa gen viza rezidans Ozetazini, yo mande pou depòte w, Èske se, depi w pa ilegal, depi w pa fè anyen, Ban m poze yon senp ti kesyon. Èske se menm, se menm, èske se menm akèy lan avèk yon moun ki gen yon viza ameriken ki pase pa fwontyè sa pou antre Kanada avèk yon moun tou ki eseye pase pa fwontyè sa ki pa gen, ki pa gen, ki pa gen viza menm, ki ale al pran chans lan? Menm akèy la. Menm akèy la. Menm akèy la. Depi w Etazini w antre la, paske kite m di w, azil politik tout moun yo trete w menm fason. Ke w se ayisyen, ke w se afriken, depi ou sot nan nenpòt ki peyi an Afrik, ou se Ayisyen, ou sot nan nenpòt ki peyi nan Karayib la, depi w se yon moun ki di ou fè demann dazil, imedyatman, ou pa gen pwoblèm avèk lapolis, ou pa an kontravansyon avèk lajistis kote w soti a, imedyatman, yo pran w. Men, Ok. Avantaj ki genyen, lè yo kenbe w la, pou m tèmine rapidman, yo gade w pou kèlke jou. Ok. Kèlke jou yo gade w la, li kapab, ale, li kapab 2 jou oubyen yon jou, li kapab 3, 4, 3 jou. Ok. Alò, lè m di gade a, se ra yo gade moun yo plis ke 2 jou. Men yo fè papye. Ok. Yo ba ou yon papye. Yo ba ou randevou, yo ba ou yon papye pou w kapab sikile sou tè a. Sa vle di ke si w malad, ou ka al lopital, etsetera. Ok. M pa konn si w gen yon lòt kesyon. Ok. Pandan ke w pale de azil politik lan, gen yon echenbeemen e ki, alò, lè m di echenbeemen an, on sitwayen ke paran l se ayisyen, swa manman l se ayisyen oubyen papa l se ayisyen, ke li fèt sou tè isit lan, li gen paspò Beyemen. E misye gen pwojè pou ke li travèse lòt bò a. Misye bezwen on ti eksplikasyon de azil politik lan. Lè ke ou fè aplikasyon sa, e kòman ke l kapab pase, nan ki koulwa l kapab pase pou l fè azil politik lan, paske li aprann ke sa plizoumwen nan avantaj li ke lè l al tcheke on viza kanadyen. Ki avantaj ke l gen ladan l? M ap evite reponn de manyè endividyèl, ou ka konprann, paske se pa, m ap reponn de manyè jeneral, m ap evite kesyon endividyèl yo. Men pou m eseye klè avè w, on sitwayen beyemen ou bahameyen, jan nou di l lan, li pa ka mande azil politik o Kanada. Paske Bahamas se yon peyi Commonwealth ki fè pati de, se anba menm rèn nan, Kanada, Jamayik, etc. Li pa ka vin isi pou l mande azil. Dayè ak paspò l, li gen dwa vin vizite isi, l vwayaje. Mentnan, si moun nan gen doub nasyonalite, sa se yon lòt bagay. La faudrait-il ke li pran yon konsiltasyon nan men yon moun ki nan domèn imigrasyon, k ap eksplike l kisa pou l fè. Men yon sitwayen bahameyen pa ka mande azil isi. Li klè. Paske ou pa ka di w an danje Bahamas. Ou dakò avè m, Bahamas, yo pa pèsekite w politikman. Ok. M dakò wi. Byen ke moun yo fò n klè wi, le mo, fò n klè, le tèm azil, azil politik, fò moun yo pa konprann ke fò w nan politik non pou jwenn li. Ou kapab nan sosyal, nenpòt ki bagay, on moun ki nan òganis, òganis pa egzanp, ki pa gen kras rapò a politik, li kapab jwenn azil politik si l pèsekite, si vi l an danje. Sa pral depan kritè li bay kòm demann dazil lan, èske li antre nan ansanm de kritè dadmisiblite pou w kapab elijib la. Paske se trè enpòtan, lè w antre nan fwontyè a ou se yon demandè dazil, sa se yon estati, e lè yo aksepte demann ou a, kounye a la, ou pa yon demandè dazil ankò, ou vin yon pèsòn pwoteje o sans de la lwa. Donk ou pwoteje pa le gouvèneman kanadyen. Sof kote ou pa pwoteje si w al nan peyi kote ou te fè demann dazil la. E twazyèm etap la, pandan ou vin pèsòn pwoteje, sa vle di ke ta demande a été acceptée par le gouvernement canadien, tu deviens une personne protégée. Maintenant, vu ton statut de personne protégée, tu peux appliquer pour la résidence permanente. Men non vin yon rezidan. E aprè 3 zan, lè w fin konplete nonb de jou lan, si m pa twonpe se 795, si m pa twonpe, donk imedyatman w fin konplete jou sa yo nan peyi a, ki anviwon 3 zan, si w pa soti deyò peyi a, men si w soti w konte nonb de jou w te vwayaje yo, ou ka fè demann de sitwayènte kanadyèn. Donk se pa 5 an, Etazini fò w gen 5 an nan peyi a, amwenske moun ki t antre w la se yon sitwayen ameriken oubyen yon sitwayèn amerikèn, men isi, depi w gen 3 zan nan peyi a avèk rezidans nan men w, ou ka vini sitwayen kanadyen. E si w te fè 1 an, 2 zan avan ke w te vin rezidan, nonb de jou yo, chak jou yo konsidere kòm mwatye. Sa vle di ke si w te fè 2 zan avan w vin rezidan, ou gen 1 an yo konsidere. Donk, pandan w gen rezidans lan nan men w, lòt 2 zan ou ka aplike. Ok. Marc, m gon kesyon pou ou. E pandan ke ou vini sou sa, èske si ke ou pati sou viza, oubyen ke ou rive lòt bò an ke ou ilegal, èske li fasil pou ke ou jwenn travay? E si ke li pa fasil tou, kòman etap lan ye, kòman pwosesis lan ye? Alo? Alo? Ay, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi. Ok, zanmi an rele nou back. Mon ami. Wi. Ok, sorry, m wè ke kominikasyon an te koupe. Èske w la? Wi, m pa konn ki kote ou te, ki dènye pawòl ou te tande, paske m di anpil bagay. Wi, m tande, ou te fin reponn kesyon an, m jis te gen yon lòt kesyon ke m ta pral poze w. Allez-y. Ok. And si ke ou pati sou viza oubyen ke ou ilegal, ou rive ke ou ilegal, èske li fasil pou ke ou jwenn travay oubyen peyi a, lwa peyi a mande pou ke ou fini ansanm avèk pwosesis fò ke ou legal oubyen pale nou kòman ou dwe fè swivi yo pou ke ou kapab fonksyone nan peyi a nòmal? Si w rive ou ilegal oubyen sou viza. M ap repete pou ou, e se trè enpòtan, e pou m reponn kesyon w lan, m ap repete se trè enpòtan. Lè w antre nan peyi a, ou fè demann dazil lan, yo pran w, yo ba w papye, ou pa ilegal. Se trè enpòtan, ou pa ilegal. Ou antre de manyè iregilyè, men w pa ilegal. Se trè enpòtan. E se yonn nan peyi li difisil pou moun ta viv ilegal. Sof ke si ou epuize tout rekou yo pa bon, ou ret nan peyi a se yon lòt bagay. Men li difisil pou yon moun ta viv ilegal isit. Pou ki rezon? Paske sistèm sante a gratis. Si w malad, kòman w ap fè al lopital? Pa gen kote w ap parèt pou yo pran w, pou yo ta aksepte w san papye pou lopital la. Dezyèm bagay, kòman w ap fè travay? Donk, se sa fè m te di w talè a, lè w antre nan peyi a, a yon viza, oubyen w sot Etazini, w antre, depi w rive nan fwontyè la, Kanada, Etazini, imigrasyon di sa w vle w di demann dazil, yo ba w papye yo imedyatman. Avèk kovid la, la, sa vin chanje, ou gen dwa antre nan peyi a, yo di w mesye, e nou aksepte demann ou a, e annatandan, peyi a la annatandan, paske yon ajan imigrasyon, bon jij ki pral di si w kalifye pou gen estati pèsòn pwoteje a, men ou pral fè tès medikal. Donk yo voye w al lopital oubyen nan sant de sante ki kalifye pou sa gratis pou fè tès lopital yo. Imedyatman ou fè tès yo, ou pa malad, kounye a yo ba w papye travay. E papye travay la yo ka bay li pou dezan, pou ennan, li renouvlab. Donk ou pa ka pa genyen l paske yo tou ba w papye travay, yo tou ba w papye pou al lopital. Donk moun sa pa ilegal. Se yon moun ki gen pèmi l nan peyi a, li gen papye travay, li gen papye pou l al lopital, li pa ilegal mon ami. Sof ke li poko rezide nan peyi a. Donk, kòm mwen te di w a sèt etap, moun nan gen stati de demandè dazil. Lè l gen stati demandè dazil la, l nan peyi a, l ap travay tankou tout moun, li gen pèmi kondwi, li ka fè tout bagay nan peyi a. Sof ke li poko ka al lekòl. Sa se trè enpòtan. Lè m di l poko ka al lekòl la, paske inivèsite yo gen yon sistèm prè e bous ki pèmèt ke w ka etidye, w prete lajan. Pa egzanp, etid la ka koute 50, 20 mil dola, yo di w, m fè w kado 14 mil, se sa nou rele bous lan, m prete w 6 mil. Donk lè w fin etidye, w ap dwe 6 mil la. Alò pou m tounen kote m te ye avè w tanto, si moun sa a ta deside al lekòl, l ap prale wi, l ap peye ak kòb li, e l ap gon stati etidyan etranje. Donk, yon sesyon lekòl ki vini nou menm Kanadyen, nou menm e sitwayen e rezidan o Kanada, li ka vini nou 3, 4, 500 dola, li menm l ap vini se 7000 dola. Donk, moun sa pa gen kòb sa pou peye, se lavi l vin chèche. Men l ka al lekòl, en, men l ap peye. Men se lè l rezide kounye a, paske avèk stati sa, li se yon demandè dazil. Lè l vin pèsòn pwoteje, asavwa li pase devan yon ajan imigrasyon ki aksepte demann li an, ke l pase devan yon jij ki aksepte demann li an, avèk stati pèsòn pwoteje a, li tou ka al lekòl. Li ka al lekòl, si se segondè li pral fè, se gratis, paske segondè 5 lan se trè enpòtan isi. Paske m p ap ba w manti, lekòl la trè, trè, trè enpòtan isi sa. Trè enpòtan. M panse ke nou di yon pakèt bagay la, nou di yon pakèt bagay la, e gen anpil bagay ke m pa t konnen. E mwen menm, m pa kache di w, m te renmen Kanada, fason ke w pale a, ou montre m, ou montre m se yon lòt peyi, yon lòt peyi, yon lòt peyi. E pou m. mete yon presizyon, m p ap eseye vann yon peyi non, sa m di an la, li enpòtan, se pa paske m ap viv Kanada, tout moun, enfòmasyon yo trè enpòtan. M ap mete yon presizyon enpòtan, en. Leta kanadyen, atravè imigrasyon ki la pou kapab fè moun aksepte moun isi. Paske gen yon lòt sistèm nou poko pale de li mega, m ap pyoche l an 30 segond e nou ka pale de l lòt lè, se sa nou rele travayè kalifye a. Sa vle di yon moun ki gen yon bakaloreya, je dis bien, yon bakaloreya nan inivèsite frankofòn, li kapab aplike kòm travayè kalifye pou Kebèk. E si yo aksepte l, l ap antre a tout rezidans, a tout madanm, pitit, etsetera. Gen sètèn kondisyon, fòk moun nan enfòme l. Men se posib. Pwogram sa rele pwogram pou travayè kalifye. Alò, sa m te vle di, imigrasyon pa janm mande moun lajan. Se trè enpòtan. Se sèlman demann w ap peye. Men depi moun nan mande w kòb, l ap mande w lajan, konnen moun sa li pa pre jere pa imigrasyon. Ou kapab fè afè avèk yon ajan ki nòmalman chaje w de frè pou peye pou fè demann lan. Demann lan jeneralman e 550 dola. Se youn nan Si gon moun ki di w, si gon moun ki di l rete konsa w aplike sou yon sit, nèg la di w a, voye 200 dola, voye 100 dola, voye 150 dola, pa okipe yo, se de movè sit yo ye. E se trè enpòtan pou nou pa ale sou nenpòt bagay paske imigrasyon gon sit, se sèl li ki la. Je, se li menm ki bay enfòmasyon yo. Si w bezwen enfòmasyon, ou kapab toujou tcheke yon konsiltan, men kesyon moun ap mande w lajan, di imigrasyon vle mande w peye, si w pa peye y ap arete w, gen delè, pa gen bagay sa ditou. M ta pral bwose sa ankò, m ta pral bwose sa, m ta pral bwose sa paske m konnen anpil, anpil jèn viktim avèk kesyon de sit sa ke ou kapab rete konsa sou telefòn ou, ke yon moun rele w oubyen ke yon sit monte sou telefòn ou, ou menm ou kòmanse ap konvèse ansanm avèk moun nan, epi moun nan ap mande w lajan, li vle mande w nimewo akawont ou, yon pakèt jan de bagay. So, se sa k fè ke m te oblije poze kesyon an. Imigrasyon p ap rele w. Lè w fè yon demann, imigrasyon ekri w pa kouryèl, pa sa w ba li kòm enfòmasyon pou l fè w konnen ke l resevwa demann lan. Aprè l ka kominike avè w pou papye. Aprè etsetera. Men kesyon rele w nan telefòn, Kesyon mande w lajan, kat de kredi, non imigrasyon pa fè bagay sa yo zanmi m. Ou ka toujou peye yon demann pa kat de kredi, men lè w peye demann lan w ap gen yon reçu de l'immigration e se sou sit la pou w peye l. Donk fò moun yo trè trè pridan e m ap di sa m pa vle akize nasyon, men gon kote, yon kontinan espesyalman, m ap klè pou m di l an Afrik, kote nèg yo la, swa yo Kamewoun, yo Kanada, yo nenpòt ki kote, yo gen de rezo menm k ap fè sa, k ap pran kòb la. E w ap gade pou w wè, jan m sot di l talè a la, yo toujou ap met yon ti presyon. E se trè enpòtan sa m pral di a. Pou moun ki konnen m te fè yon ti tan ap travay pou lapolis bahameyèn, CDU, e lòt moun ki konnen m tou nan o Kanada, kòm ou menm tou, ou konnen nan ki domèn m ap travay, e lòt domèn ke m, kesyon ankèt, etsetera. M pa pral bay tout detay yo. Sou kesyon ankèt, lè w resevwa yon kouryèl, gade pou w wè gen 3 bagay ki enpòtan ladan lè se fwod li ye. W ap wè gen yon sòt de rapidite, gen yon vitès. Moun nan ap presire w. W ap wè mesaj la gen yon timing, li gen yon lè, li gen yon dat. Sa se trè enpòtan. E w ap wè mesaj la gen rapò avèk lajan. Se trè trè enpòtan. Si w gade w wè 3 bagay sa yo anndan mesaj la, mefye w de li. Nenpòt ki mesaj, se pa sèlman domèn imigrasyon. Nèg la di w, ah, si w pa peye lendi la, w ap gen pwoblèm. Si w pa peye a lendi a 10 è, m ap fè tèl tèl bagay, etsetera, w ap bay tan, mefye w de yo. Donk se sa yo nou rele scam nan. Donk gon bann sit, gon bann sit lè w al klike sou imigrasyon sou Google ou wè 20 onglè parèt, ou al klike sou onglè, malerezman se pa sa. M panse nan yon pwochèn emisyon m ap ka bay sit yo, m ap ka di w egzakteman kòman sa ye. Si moun nan bezwen se mye ke w chèche yon konsiltan an imigrasyon. Ok. Ki ka ba w enfòmasyon yo. Rele imigrasyon dirèkteman. Ils sont là pour ça. Les gens ils vont te donner les informations que tu cherches. Yon fason à ce que pou yo kapab redirije w. Peyi a se yon peyi ki bezwen moun. Imajine w dezyèm pi gran peyi, alò, pi gran peyi jewografikman, li pa genyen mwatye popilasyon amerikèn. Donk sa vle di se yon kote lè w vini yo akeyi w byen kòm imigran. Ok. Trè, trè, trè byen. Makenòl, m gen, Makenòl, m gen 2 ti kesyon, 2 ti kesyon avan ke w ale. Li deja 7 è 6 minit, e maksimòm pa e jis ban m 5 minit ankò pou ke m kapab konkli. E zanmi m, èske ou kapab ban nou yon ti detay tou piti sou kesyon de imigrasyon? Jan de tretman, jan de tretman ke imigran yo genyen lòt bò a, èske li menm jan avèk Bahamas, èske li menm jan avèk kèk lòt ti peyi tankou Sendomeng oubyen Brezil, Chili? Kòman ke yo trete ilegal yo, imigran yo? Kite m klè avè w rapidman ke Bahamas, mwen m te viv ladan, e se yon peyi ke m rekonesan anvè moun yo, etsetera. Men, kite m klè avè w, se le jour et la nuit. Sa pa yon kras rapò. Èske w konnen lè w antre, kòm mwen di w imigrasyon, men sa, ban m ba w yon ti bagay trè rapidman pou w konprann. Lè imigrasyon, ou fin di w ap fè demann dazil la, yo pran w, yo ba w papye. Ou konn sa yo fè? Yo mete w kote pou w dòmi si w pa gen moun. Lè w rive, yo gen de sant ki ebèje w. Yo gen de sant ankò ki disponib la. Yo ba ou kat otobis. W al nan sant sa, yo ba w papye, yo ba w kat otobis. Yo ba w manje, yo ba w bwè. Yo ka gade w pou yon kenzèn de jou, depandamman. E pandan 15 jou an, yo voye w dan dè biwo, paske gen yon sistèm ki rele byennèt sosyal. Donk, lè w vini, ou pa ret a moun. Donk, vini w vini, yo ba w papye pou al nan byennèt sosyal la. Byennèt sosyal la ba ou lajan pou w peye kay, pou w manje. Se pa yon gwo montan, men li anviwon 750, 800 dola. Men lafen p ap tiye w. Donk, imajine w a kòb sa pa mwa, an atandan ke w ap travay, ou ka fèmen yon chanm pou yon 300, 400 dola, rès la yo ba w pas otobis pandan w p ap travay, sa vle di pou w ka sikile kote w vle, gratis, epi kounye a, rès kòb ki nan men w lan ou ka manje. Se pa gwo montan. Men kontrèman a moun k al Etazini, k al Bahamas, k al lòt kote ki bezwen kwen kay moun lòt kote pou desann, ce n'est pas le cas au Canada. Donk lè w vini, sistèm byennèt sosyal la yo ba w lajan. Mentnan, toutan w p ap travay, paske se yon sistèm ki la pou nenpòt moun ki p ap travay. Li pa sèlman pou demandè dazil. Mwen menm jodi a, vu ke m ap travay, si kounye a m pèdi djòb mwen, m prale sou sa n rele chomaj. Aprè chomaj lan, 2 zan etsetera, si kounye a la, m pa jwenn djòb ditou, bagay k ap trè difisil. Donk kounye a, byennèt sosyal la la pou mwen. E l la pou tout sitwayen. E gen moun ki pwofite de li malerezman ki pa janm travay, k ap resevwa kòb gouvènman sa a, manje l, bwè l, fè bagay. Byen ke yo p ap janm alèz paske yon moun pa ka alèz si w pa travay. Donk se yon fason pou m di w sa se yonn. Dezyèm bagay, il y a des organismes leta peye menm, leta sibvansyone e yo disponib. Non sèlman gen òganis leta yo, men gen des organismes privés ke leta sibvansyone ki la pou ede w. Sa vle di ki la pou dirije w nan tout bagay. Pa egzanp, PAPDA, lè w vin isi, se yonn nan yo, enben se moun sa yo ki ba w pas otobis. Yo chèche avoka pou yo. M pral pi lwen, malerezman pa gen anpil tan, n ap tounen sou sa. Ou genyen dwa a un avocat gratuitement. Ou pa peye pou avoka lè w se demandè dazil paske w p ap travay, mon ami. E se pa sèl demandè dazil la, on sitwayen kanadyen, on rezidan ki p ap travay, li gen dwa a on avoka gratis. Se gwo bagay wi. Gratis ti cheri. W ap senpleman ale, yo genyen nòmalman enstitisyon an disponib pou sa, w ale, yo ba ou on papye ki gen ansanm de non de kabinè davoka ki disponib pou ou gratis ti cheri. Donk ou pa peye pou sa. Ok. Marc Henold Floristal, pitit gwo mòn ki te de pasaj Nassau Bahamas tou, e m kapab di se li menm ke m vin ranplase, se tras li ke m ap swiv ki te animatè Radyo Gadiyen, Vwa Dyaspora 96.9, fò ke m bay onè sa ke l merite l, gen anpil moun ki toujou di, a piti sa li sot Ayiti, li fè katran, senkan nan stasyon radyo isit, se sèlman li menm ki fè sa. Ebyen, te gen yon gwo bout tonton pèsonaj ki te fè sa, ki se Marc Reynold. Marc, m panse ke m pa gen ase de mo pou ke m remèsye w. Se pake ke w kanpe w kanpe pou ke w kapab pale ansanm avè m. M aprann ke w t ap ou t ap kondwi. E m fè anpil, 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 anpil manèv teknik pou ke m jwenn ou tou. Mèsi anpil. E nou p ap kapab fini sijè sa. Si ke nou pa kontinye ansanm avè l dimanch, fò ke nou ta pran yon lòt randevou paske nou pa pale sou to di jou, I'm sorry, se pa to di jou an, salè minimòm peyi an, gon pakèt lòt bagay ke nou pa touche. Nou kapab gen chans pou ke nou kapab kontinye konvèsasyon sa nan yon lòt emisyon ankò. E m ap kenbe w trè kout pou ke nou kapab fè sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap disponib pou samdi, nou kapab touche kesyon lekòl lan, n ap touche kesyon salè minimòm nan. Ok. An pasan, salè minimòm nan nan 15 dola e kèk la prezantman. Ok, gen yon ti manifestasyon lòt bò a la, nou pa touche pwen sa, rezon k fè. Alò l varye, m ap pale de pwovens Kebèk pa egzanp. Gen kote pa egzanp, chak, fò m di w klè, n ap vin sou li an detay, men chak domèn gen montan ke w touche. Ok. Sa vle di ke w konnen si se sante w fè pa egzanp, si w se prepoze, donk ou konnen w ap kòmanse apati a ou nan 21, 19, 20, 21. Ok. Apre sa ou konnen se ajan de sekirite w ye, ou nan 16, 17. Ok. Donk chak domèn yo gen montan pa yo. Se kòmsi lè w al nan inivèsite, n ap pran tan pou n pale de sa dimanch, pou w gentan konnen omwens konbyen kòb w ap touche pa ane. Nou pa pale de to orè la, l ka fè yon ti varye, men w gentan konnen si w ap 50 mil pa ane, 100 mil pa ane, 200 mil, 150 mil pa ane. Donk, gon maj, nòmalman, se li menm w ap fè lè w al nan tèl tèl domèn pa rapò. Yon moun ki medsen, ou konnen depi w fè medsin nan la, w nan over 300 mil dola pa ane. Donk lè w avoka, ou se kamyonè, ou fè plonbri, etsetera. Donk n ap vin sou li samdi, monchè se yon plezi e pou m te pale avè w e m swete ke sa mwen pwomèt moun yo sa, m ap rele dirèk yon fason pou evite kakofoni, pou evite coupure, e w ap fè yon bon travay monchè, felisitasyon, m te konnen w kòm animatè. Men kounye a wap fè sosyal sa m pat konn fèl Bahamas ou ranplase mwen monchè bravo sof ke map tann ou nan televizyon an ou konprann. Mèsi anpil. Nou pap fè djòlè map tann ou nan televizyon paske m vle wè w menm jan moun yo te konn wè m nan tout reklam televize yo m vle wè w tou. Banm di w sa etanke nèg gwo. Felisitasyon bon travay se te yon plezi. Antouka zanmi m èske w pa kapab kite yon nimewo telefòn oubyen yon adrès elektwonik pou ke moun ki kapab vle, m konnen w se yon papa de bon kè nan sans sa ke yo kapab fè ti konvèsasyon ansanm avèk ou, yo ka poze w kèk ti kesyon, oubyen email ou Facebook, nenpòt lan. Ou ka pataje yonn avèk nou. Alo? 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 Oh, waw, nou pèdi zanmi ankò. Pandan ke m poze l dènye kesyon an, se yonn nan kesyon ki vrèman enpòtan. Gen anpil moun ki ta renmen gen kontak ansanm avè l. Gen anpil moun ki ta renmen fè ti koze ansanm avèk li. E sa fè m plezi anpil. Randevou an se pou randevou an se pou demen dimanch k ap vin la. E ke nou kapab gen chans pou ke nou fin pale ansanm avèk Makenòl. Il est vrai ke sijè sa li vrèman vas. E. M di papa a kèk choz men m pa tande rès lan, kominikasyon an koupe. Ok sorry, m jis te mande w èske w pa ta ka pataje yon email oubyen nimewo telefòn ke si yon moun ta renmen poze w yon ti kesyon ta renmen antre an kontak ansanm avèk ou èske l ka èske sa pa t ap deranje w? Ou ka fè l avèk nou? Fò m di w klè e ke sa p ap deranje m non, men sof ke pou rezon pwofesyonèl, vi ke w konnen m ap travay nan yon kabinè, donk li parèt yon ti jan, m se yon anplwaye kanmenm nan yon kabinè, e li parèt yon ti jan, m p ap di endesan, men li ta yon ti jan difisil pou m ta fè sa, vi ke m se yon anplwaye nan yon kabinè davoka. Donk li ta toujou pi bon ke moun yo adrese a kabinè a. Men pou de kesyon patikilyè, pa egzanp, kòm se moun Gwo Mòn, si moun yo adrese l a ou menm Megaman, Mwen menm map disponib ke m ka pale a moun nan, Ke m ka fè swivi a. di mwens mwen m ka ba ou tout enfòmasyon yo. Depi moun nan pase pa ou menm. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Men pou rezon pwofesyonèl, m oblije pa ka bay telefòn nan. Paske m ap travay nan yon kabinè, donk li parèt pa pwofesyonèl pou m bay nimewo pèsonèl mwen. Pa gen. Kabinè a, se si ke lè moun nan rele pou konsiltasyon, l pral chaje l yon bann kòb. Donk mwen menm, si moun yo pase pa ou, Moun nan gen kesyon, moun nan vle pale avè m, depi w fè jonksyon an, mwen menm mwen prè. Depi se Megamen, mwen prè. Pa gen pwoblèm mon ami, mèsi anpil gran frè. Dakò, bòn fen joune, mwen remèsye tout moun ki t ap tande mwen, se te yon plezi. Ou menm tou. Donk kontinye fè bon travay la, mèsi a mesye yo ki te ba w plis tan pou n te ka pale. Donk on prendra rendez-vous samedi prochain et puis si faire se peut, je serai disponible. Ok, mèsi. Au revoir. Ale. Ok, so, ankò yon fwa ke m di mèsi ansanm avèk staff Radio Pòl Pon an ki te prete m antèn nan pou ke m te kapab fè entèvyou sa ansanm avèk Makinòl. Randevou an se pou demen dimanch 6 è pou 7 è sou menm frekans la, 91.5, paj Facebook Show Megaman nan, YouTube Bato m sou dlo Megaman cheri ou poko pa nan show, YouTube Bato m sou dlo Show Megaman nan, epi pa bliye al regade emisyon sa si ke potko, si ke w apèn branche, al regade l sou YouTube. Di yo sa, yo rele Megaman vwa peyi a. M renmen nou tout, m ale. Jisteman, se paske tout moun se moun ki fè jodi an m pa kenbe sa pou kò m. M chwazi envite w nan emisyon Reyalite nou, yon emisyon twopikal, anpil deba sou pitit lakay nou yo k ap viv aletranje. Pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. Sijè sou relasyon moun ak moun e sa k ap pase nan antouraj nou. Chak dimanch, 6 è PM, vin swiv avè m emisyon Reyalite nou. Avèk Mega Men! Bato m sou dlo, pa bliye, si w branche, w ap pami 10 moun k ap genyen chak dimanch Minit Ayiti. Gwo cho sa, swiv li sou Facebook, YouTube, Bato m sou dlo, Mega Men, Radio Pòl Pon.